Ou renmen manje chofe, pa vre? Bèl bagay! Men, èske w te konnen si manje a pase nwit la sou tab oswa sou recho a, ou ta sipoze jete l lè w leve nan demen maten? Èske w te konnen tou, gen manje ou pa dwe chofe? Pa panike, m pral ede w konprann. Premye sa n ap presize, se pa chofe manje a ki pwoblèm an li menm. Se pito si w pa byen chofe l oubyen si w chofe yon manje ki nan kategori manje ki pa gen dwa chofe. A wi, gen manje ou pa gen dwa chofe ditou. E sa ki ka chofe yo, gen prensip ou dwe respekte pou fè sa. Avan tou, si w poko fè sa, m envite w like videyo sa, pataje l epi tag yon zanmi nan kòmantè pou plis moun ka sansibilize sou sa n pral di la yo. Ann kontinye. Gen nitrisyonis ki kategorikman pa konseye moun chofe kalte legim tankou epina, leti, chou, pòmdetè, navè, radi, bètrav, elatriye. Poukisa? Enben, nitrisyonis yo fè konnen legim sa yo fè pati de legim ki gen nitrat nan yo. Nitrat yo se yon seri sibstans chimik natirèl. Lè w fin kwit legim sa yo epi w chofe yo apre, enben nitrat yo tounen nitrit ki yo menm se konpoze chimik natirèl ki toksik anpil. Nan sans sa, gen etid ki revele konsomasyon manje ki gen nitrit nan yo ka debouche sou dyabèt tip 2. Sepandan mezanmi, pa kouri di n ap jete legim nou p ap konsève yo. Gen solisyon. Tande byen! Nan ti bat bouch AyiboPost te genyen ak dyetetisyèn Clairtide Morel Thomas, nou rive konprann se pa chofe legim nan ki veritab pwoblèm nan an reyalite. Se pito fason nou konsève yo anvan n chofe yo a epi ki kantite nou pral konsome a ki poze pwoblèm. Pou konsèvasyon legim yo, si w swiv tout prensip yo, tankou pa kite yo deyò plis pase 2 zèdtan lè yo fin kwit, ou ka chofe yo alèz. Sof ke, pou kantite ou pral konsome a, fòk ou fè pridans. An nou pran egzanp yon manje ki gen epina, leti, bètrav, radi, yon dal legim fèy ki chaje nitrat ladan yo. Si ou mete twòp nan chak engredyan sa yo, enben ou riske pran yon dòz nitrat ki ka deranje sante w. Nan sans sa, si w vle chofe yon manje ki fèt ak legim fèy, Kanmenm, rasire w ou pa pran l anpil. Epi tou, evite chofe l nan microwave. Dayè, chofe manje nan microwave pa toujou yon bon bagay. Ann pran leka ou te fè yon poulè woze, sa vle di ou te kwit yon poul pandan w kite l ak ti san ladan. Si w al chofe l nan microwave, ou p ap rive detwi bakteri tankou salmonèl san ki nan vyann lan ta va atire. Microwave lan pa gen kapasite ase pou sa, se recho w pou pran. E menm si vyann lan te byen kwit tou, li preferab pou si se sòs ou te fè, ou chofe sòs la, apre sa, ou ajoute vyann lan pandan li sou yon dife ki byen lejè. Li enpòtan pou pa chache kwit vyann lan yon dezyèm fwa. Konsa tou, ou ka manje vyann lan tou frèt, lè sa w ka fè sandwich ak li oubyen salad. Sa w dwe sonje, se manje yo ki sipoze byen kwit depi nan premye fwa epi tou byen konsève yo selon prensip yo. Kounye a, ann gade prensip ou dwe respekte anvan, pandan epi apre w fin chofe yon manje. Genyen 2 etap ou dwe metrize anvan w chofe yon manje. Premye etap, fòk ou asire w manje a byen kwit. Sa vle di, prepare tout engredyan yo nan bon kondisyon ijyèn epi ba yo ase tan pou yo fin kwit. Dezyèm etap la kounye an, se asire w manje a byen konsève aprè l fin kwit. Konsèvasyon an enpòtan anpil. Kite m esplike w kijan pou w byen fè sa. Lè w fin kwit manje a, pi plis tan ou sipoze kite l pase nan yon tanperati anbyant, sa vle di tanperati n ap fonksyone ladan, se 2 zèdtan pou granmoun, 1 èdtan pou ti bebe. Paske menm si w byen kouvri l nan chodyè a oswa sou tab la, manje a ranmase yon dividal bakteri ki ka lakoz moun malad. Daprè sa dyetetisyèn Thomas eksplike AyiboPost, lè tanperati yon espas sitiye ant 10 a 63 degre Sèlsiyis, espas sa rantre nan kategori espesyalis yo rele zòn a risk. Paske, lè sa, bakteri yo double sou manje a a chak 20 minit ki pase. Imajine kounye a, Ou menm ki kite yon manje sou tab lakay ou pandan tout yon nwit epi ki pral chofe l jous nan demen maten, ki valè bakteri manje sa gentan ranmase? Se poutèt rezon sa mezanmi, tande byen, si w pap manje yon manje touswit li fin pare, ou sipoze konsève l anndan yon frijidè. Epi, lè w pral deside konsome l, ou sipoze chofe l sou gwo dife pou w asire w tout mikwòb ki ta gentan fòme yo mouri. Kounya, ann rantre nan nannan prensip konsèvasyon manje a. Premye prensip la se respekte règ lijyèn yo. Toujou kenbe men w pwòp, netwaye anndan frijidè kote w pral konsève manje a ak klowòks, paske chak kote ki sal, ki gen kras manje ki tonbe, pa egzanp, yo kapab tounen yon sous bakteri pou tèt pa yo. Lè w fin jere ti prensip debaz sa yo, ou sipoze veye tanperati w ap konsève manje a. Dapre sa dyetetisyèn Thomas di AyiboPost, tanperati ideyal la twouve l ant 0 a 4 degre Sèlsiyis andedan frijidè a. Nan yon tanperati konsa, gon seri bakteri ki p ap jwenn kenn chans pou vin taye banda sou manje w. Pandan yon kalte lòt yo menm, vin gen plis difikilte pou yo miltipliye. N ap raple w sa, touswit ou fin fè manje a, ou ka kite l frèt nan lè lib. Men, li pa gen dwa fè plis pase dezèdtan. E menm si l pa ta ko fin frèt, pa enkyete w, ou ka mete l anndan frijidè a alèz. Sa pou evite, se mete l imedyatman li soti sou dife. Lòt bagay ki enpòtan, nou pa sipoze nik lage manje a nan frijidè a konsa. Men pito, mete li nan yon veso an vè olye plastik ki fèmen byen di. E lè nou deside al chofe manje a, rasire w ou pran yon kantite w ap ka fin manje. Paske si w fin dekonjle manje a, sa vle di si w fin fè l fonn, ou pa gen dwa remete l nan frijidè a ankò pou l refè glas non. Kidonk, li enpòtan pou tout manje a pa fin fonn nèt si se pa tout ou pral chofe pou manje. Ou kapab verifye sa ak ti kristal glas w ap wè li genyen sou li. Lè sa, w ap nik pran l ou remete l fè glas nèt ankò. Nonplis, ou pa gen dwa chofe yon manje plizyè fwa. Poukisa? Enben, se vre, fòk ou byen chofe manje yo anvan w konsome yo. Men, fòk ou konnen tou se pa tout bakteri chalè touye vre. Okontrè, gen yon kalte ki yo menm miltipliye pi rapid toujou lè yo jwenn chalè. Kidonk, si w pran plezi w chofe manje a epi kite l frèt pou w ka rechofe l, ou jis ap bay bakteri sa yo okazyon pou yo ogmante. M ap.